Kote m di enpav la, li ekri m li pwouve m, li mande m kisa, m di l se yon eksperyans sosyal. Li pran l, videyo a, kote l ap pale anpil tenten sou mwen, l ap di anpil grimas kòmsi se yon moun li rekonèt. On Kendji m rekonèt ou, ou konn se yon moun m rekonèt. Poukisa w pa di tout popilasyon kisa w gen ansanm avè m? Pale dirèk, di sa w gen ansanm avè m. W ap pran pòz se videyo, w ap pale tenten. M ap tou depoze nimewo w la, tande. Si yon moun kwè se manti sa m pral di yo la sou onk, m ap depoze nimewo onk la, nou ka rele onk n ap wè se yon moun m rekonèt. M konn vi prive onk. M konn onk trè trè byen. M pa konn pou ki rezon anvan moun bagay onk se pre sa onk fè se antre nan vi moun, joure moun fè yon seri bagay. Onk, m panse si w te konprann, si w se moun ki te konn kenbe yon liv nan men w pou, pa egzanp, si w semi iletre w ye, pou m pa di w yon iletre, paske omwen w li, ou konprann, ou li wi men w pa konprann. Omwen w pa t konn prann sa yon eksperyans sosyal te ye, ou te gen dwa moute sou Google w al chache l. Ti bagay sal. Onk se yon move moun ou ye menn. Hein? Se yon vye bagay, yon granmoun sanwont ou ye. La ou li la pou ta kite, pou ta bay, pou ta pran retrèt. Ou genlè panse betiz se yon bèl bagay li ye. Fò w di moun yo tou, anvan w ap pale de vi moun, fò w moute, fò w fè yon ti pale de vou. Ok? Di moun yo tou, se papa w, pwòp papa w ki te kreve w, pwòp papa w ki mete w nan masisi. Fò w di moun yo sa tou, fò w fè yon ti, fè yon lè, fè yon live pale de ou. Ok Di prèske tout fanmi w, tout jèn gason nan fanmi w, tout prèske kouche w. Ou kwè w konprann? Di tou, w ap pede goumen a manman w tout jounen, w al jije a manman w nan leta konbyen fwa? Paske manman w ap pran, ou menm a manman w n ap pran menm nèg. Bwa k ap soti anndan manman w l ap antre anndan w. Bwa k ap soti anndan w l ap antre anndan manman w. Fò w di sa tou. Fò w di se yon vye bagay ou ye. Ou kwè w konprann? Fò w di sa. Onk pa moun non timoun. Onk se yon kòb li vòlè Ayiti wi ki fè onk vin kache an Repiblik Dominikèn. Onk pa ka met zago l Ayiti. Ou kwè w konprann? Onk tèlman move moun, onk tèlman pa moun. An 2016, onk zanmi avèk yon demwazèl. Demwazèl la gen yon patnè, onk ap koze ansanm avèk patnè a. Poutèt patnè a pa dakò avèk onk menn. Onk touye patnè a, onk pran zonbi a l fè ap kouche l. Bon m ta renmen ou toujou gen zonbi a lakay ou toujou onk. Li toujou ap kouche w. Ou pa wont menn zonbi ap moutow. Onk ap pral nan simityè a pral fè bagay avèk zonbi. On vye moun onk ye wi lavi onk fini. Konnya ou wèl monte la, onk ap fèm pwomès lanmò, onk panse son pakèt afèl ye. Yow onk! Vizaj mwen wè ou panse son timoun? Onk m pap reponn ou ankò, paske mwen menm ansanm avèw nou pa menm moun, nou pa menm ran. Nan kèlkeswa sa li a, domèn li a, nou pa menm moun. Men cheri si w panse w konn fè zen, si w.